Mwen se Adèn. Mwen se timoun Okap. Mwen pèdi manman m depi lè m genyen 13 an. M pèdi papa m a laj de 16 an. Depi lè sa, lavi pa ofri m anyen. M ap viv nan kay ansanm avèk yon ti sè m. Ti sè sa, se li menm ki ban m manje, li menm ki ban m tout bagay. Men, m pa t janm fin met konfyans mwen sou sè a, m toujou mete konfyans mwen nan Bondye. Yon bon jou konsa, m chwazi chita pou m panse a lavi m. M ouvè Bib mwen nan Lik 19, vèsè 3. M ap priye ansanm avèk Bondye. M toujou santi m nwi, m toujou santi m raz pou se sè sa k ap ede m. Malgre tou, m toujou ap swiv lavi m avèk kouraj. Yon maten konsa, li soti pou l kesyone m. Ann swiv. Chak maten, se pran yon liv e li li. M pa konprann. Se li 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 li. Sa w ap regle nan liv la? Sa liv la ka fè pou ou? Ou ta manyen wont sista. Mwen menm ki ti sè w, m fè tout sa k depann de mwen pou m ba kay la manje, pou m okipe w, pou m pran swen w, paske w pi gran pase m. Ou pa santi w wont? Se sèl mwen menm ki konnen pou m pran lari a, pou m fè tout sa k depann de mwen, menm jan tout bagay an bon an. Konsa tou ti pa w la ka bon tou. Mwen enve w tande. M pa konprann ou. Sista ou fini? Ou pa kab di m fini, w ap pase m nan tenten, w ap pase m anba rizib. Kòman fè w ap di m fini an? Ou ta gen lèy, ou ta manyen wè. Pa santi w wont? Chak jou se toujou konsa. Mwen di l, e pa fòt mwen. M pa ka fè menm jan ansanm avè w paske sikonstans de vi pa m diferan de pa w. Ou mèt asepte m nan kay ou an. Pran ti kouraj ansanm avè m, pran pasyans avè m. Epi, li gade m yon fason. M di sista, konprann sè w, nou parèy, nou toulède a, nou òfelin, konprann mwen sè m. Ou kapab konprann mwen an, pou m konprann ou, kat fè lè l chita atè a tankou s on sen legliz. M ap soti, m ap tann ou. Jezi, m pa konn sa pou m fè. Jezi, m pa konn sa pou m fè nan kay la ankò. M santi m about, m santi m twouble ansanm avèk eprèv lavi. Èske lavi pa t fèt pou mwen? Poukisa, Bondye, gen jèn fi parèy mwen k ap rejwi? Poukisa w voye moun sou wout yo? E mwen menm, Papa? Èske se peche m ki koz m ap soufri? Depi m piti, se sèl wout sa papa m ak manman m te montre m. Se chemen w lan, on chemen laverite e lavi, on chemen m p ap regrèt. Pou ki rezon, Papa, ti sè m ap imilye m paske l pi piti pase m? L ap travay, li jwenn moun sou wout li, mwen m pi gran. Dèfwa l leve di m sa l vle. Jezi, fè yon bagay pou mwen non, Papa. Fè yon bagay pou mwen non papi cheri, aji nan lavi m, aji, fè sè m wont, fè sè m wont, se pa paske w ap leve yon defi devan l pou mwen pou m fè l wè, men Jezi, se pou l ka wè ke gen Bondye nan lavi m. Kèlke minit, l ap antre lakay la tou sou. A, li soti nan pwogram. Li sot fè lajan paske se sa l fè l pou l viv. Mwen m pa ka swiv li. L ap antre tou sou, tou dekontwole. Epi, malgre l antre tou sou, kè m sote paske m gentan konnen se pou mwen l pral vin mete. L ap gade m atè a, li teke tèt mwen. Li di, Aa! Ou rete la ansanm avèk yon vye Bondye, yon vye Bondye, yon vye Bondye. Pouki pa retire w nan sa w ye a? Sa w ret ap fè lakay mwen toujou? Poukisa w toujou ret ak menm sandal, menm bone, menm ti wòb la? Tout jounen yon bib, yon bib nan men. Ou pa santi w wont? Ou pa santi w nwi? Antanke jenn fanm, fè menm jan avè m. San pran tan, li pran yon bokit dlo. Li voye l nan vizaj mwen. Fiou! Epi l di konsa, Kounye a, jan m ki pa pèt kè m wè w la, ou ka soti ban m kay la. Ban m kay la. Manje sou kont mwen, ou pi gran pase m. Ou pa gen lepè deyò, ou pa ka pran lepè. Ou pa santi w wont rizèz, pran lepè. Gad fè lèy, chita tankou se yon gwo granmoun linèt nan je ap kriye. Lè vwazinaj tande, y ap se mwen k ap fè w pase mizè konsa. Y ap se mwen k ap maltrete w konsa. Nou pa ka rann kont tout sa m di w se pou byen w yo ye. Gad fè lèy, ap kriye, ap kriye. Jezi! Jezi! Kote sa m pase a? Oh my goodness! Youn nan bagay li pa t janm mete nan tèt, Bondye pa aji sou lechan. Bondye toujou pran san l pou l pran tan l pou l aji. Epi se konsa pandan m t ap priye, Bondye voye lamàn pou mwen. M kontan, m santi m ap rejwi, m ap fè imajinasyon sa m pral fè, paske kè m kontan. Pandan l anndan, li pa ka konprann sa k ap pase a, li tande yon bri ap fèt. E, li soti. Sa w gen kè w kontan konsa? Apèn m soti, m poko menm fin met rad sou mwen menm. Ou gentan, kè w gentan kontan konsa? Sa w genyen? Li ofanse. Pa mande m koze. Li di, non, m ap pale ansanm avè w, w ap di m pa mande w koze. Sa k fè kè w kontan konsa? Gad koze! O o! Apa l di m konsa, pa mande l koze, sa k pase l la menm? An, ban m swiv, byen petèt m pa konnen. M soti byen move. Li di, kote w prale? Sista, kote w prale? Sa k pase m pa konnen, sa k fè w prale? M pa fè w anyen, ou gentan di m w ale, m jis ap pale avè w pou byen w, w ale. Chita pou nou pale, ou pa ka leve w kite kay la konsa, chita. Eseye tande m malgre se ti sè w m ye, tande m lè m pale ansanm avè w. Chita! Epi, l ap fè rebèl, li di l p ap chita paske fason sè a aji ansanm avè l, li vin pa gen yon kè pou sè a ankò. Malgre tou, li pran yon chèz, li di chita. Li obeyi, epi l chita pou yo pale. Wi, m ap tande w wi. M pa konprann, ou just leve w kite kay la, sa k pase? Oh! Ou pa gen lè, m ka toujou ap pale ansanm ak ou. Gad kijan Ayisyen ensanse. Pa fè sa. Pou tout sa w fè m la, ou gen kilo w ap di m konsa ki sa w fè m. Paske w pa gen lè, se pou byen pou ou. Se yon byen pou ou, demen w ap konprann mwen. Ou seryez? Ou renmen sa l ye? Se yon byen ye sista, pou ki rezon? Mwen menm fanm Okap, m pa, ou wè menm si m ap pase mizè, m espere m kwè nan Bondye, men sa pa t ap rive m ap pran tout imilyasyon sa yo nan men w pou m ta jwenn yon delivrans pou m rete la nan imilyasyon. Ki delivrans ye sista? Ou fè m sekrè? Kòman sa? Ou sekrè menm, zanman m te ye. Ou te janm zanman m? M pa t zanmi w, sa w ap di konsa? Kisa k tonbe pou ou la menm? Sa k tonbe pou ou la menm sista? Sa k tonbe pou mwen men yo. Waw! Hey! Depi lontan m ap di sa m nan bèl. Sista! Sè m rete avè m non sè m, apa w ale? Poukisa w ale sè m? Poukisa w ale? Nou de a k ap viv nan kay la. Depi nou piti, se nou de a k ap viv. Malgre tankou m jwenn moun sou wout mwen, m toujou ap ede w. Men m pa t pale ansanm avè w yon fason pou te kite kay la. Kounye a w gen lajan w ban m do. Kounye a w gen lajan w ale kite m. Anpil fwa nan lavi. Anpil fwa nan lavi, pa kite pwoblèm, pa kite tristès, pa kite mizè, move lavi fè w ay fè sa ke w pa t dwe fè. Toujou kwè nan Bondye. Mete lafwa w nan Bondye, paske pa gen anyen ke l pa ka fè. Se vre ke lè manman m ansanm avèk papa m te mouri, m te konn ap soufri. M te rete lakay yon ti sè ki t ap mal viv ansanm avè m. Men kisa m te pran pou zanmi m nan moman sa yo? Se yon Bib ke m te pran pou zanmi m. Ebyen kounye a lamàn tonbe. Li demontre m ke l renmen m, li pa anvi kite kay la. Pandan ke nan mepriz ke l ap ban m, li toujou di m kite kay la. Èske m pa santi m wont? Èske m pa gen lèy? Se lakay ti sè m ye. Men kounye a m mete ajenou nan pye m paske l wè m gen lajan kounye a. Anpil moun, yo zanmi ansanm avè w, se mwayen an ki nan men w lan yo zanmi ansanm avè l. Yo zanmi avè w pa enterè. Yon bagay ki atire yo nan ou pou yo kapab byen ansanm avèk ou. Men, Bondye pa janm bay de pèn alafwa. L ap djaye, l ap djaye, li pa wè sa pou l fè. Ebyen, mwen te pran wout la, mwen te ale, e m kwè ke Bondye, menm jan l voye lamàn pou mwen jodi an, l ap kontinye fè wout ansanm avè m. L ap kontinye trase tras pou mwen menm. aji konsa avèk sè l ankò. M panse chak fwa li rete konsa, Bondye pa t ap tande priyè l. Paske mwen, m pa kwè nan bagay konsa. M pa kwè nan bagay konsa mwen menm. Bondye, apati de jodi a, m chwazi pran w nan lavi m kòm sovè pèsonèl mwen. M chwazi pran w. M espere yon jou pase nan kè sè m, kòm se avè w y ap sèvi depi l tou piti pou l konprann mwen tou.